nyany, ou pa fanm. Fò rete, fò fè son e anglè a man. Oh. Hair. Hair. Secret hair. M salye w Secret hair. Sa m pap janm aprann anglè. M pap janm, janm, janm aprann anglè. E pa vre, Djoubo, w ap aprann anglè. On mo trè senp konsa pou l difisil konsa. Secret, secret hair. E ou fè hair. Pou sa m pa ka di sekrè cheve la. Secret hair. Secret hair. Wè ou fè hair. Secret. Pou sa secret la? On pwononsyasyon mande pou fatige tout po bouch ou. Anglè a twò difisil. Pou m ap di sekrè pou mwen secret hair. Cheve m ap di pou mwen hair. M pap janm aprann li. Son lang m pap aprann. M pap aprann li. M pa bezwen konn lòt mo ankò. Li twò fatigan. E pa lang ou ka grangou pou w ap aprann. Alò mwen m ap di sekrè cheve pou m ap di secret hair. Poukisa m oblije griyen tout dan m konsa la? Poukisa? W ap fòse m pwononse l byen. M di secret hair, kounya la yi, ou kounya ou di m pa di yi, ou di m di hair pito. Enben kounya la, e dan m ap yi hair, tout se yon pakèt pwoblèm y ap mete nan sèvo moun, twouble moun. Tout yon ekip mo sanble men, yi hair, poukisa? M pa di hear, non. Kisa ou di? Oh, wi, to hear. But yo di ear. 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 Poukisa tout teyat sa? Ear. Epi hair. Hair. Et si tu veux dire écouter, ou di hear, to hear. Secret hair. Secret hair. Ou pa bezwen fè tout efò sa, chè. E ou ka Gwo e mal. E ou ka okipe. E pa konsa, li difisil pou pwononse. Secret hair. Growth. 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 Poukisa? And more. Lang mwen oblije sot deyò. Growth. Growth. On lang ki dwe, wè li son lang li vrèman, pou m pale on lang fò m met lang mwen deyò. Growth. Wi, growth and more. Growth and more. Sa di fò m kankou manke bèbè. Se di anglè fò m gen ti bèbè lakay ou pou pale anglè. M pa t janm manke bèbè non depi lè m fèt. Growth and more. Li ba li. Growth. More. Li ba li. Growth. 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 And more. Non, monchè, m pa bezwen, m pa bezwen. M p ap aprann li. Secret, oh, non, non, secret hair. Yeah, hair. Growth. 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 Growth and more. Pou sa lang mwen sot deyò? M pale kreyòl, m pa pale lang mwen pa deyò. M pale fransè, lang mwen pa deyò. Anglè a m rive sou li plopan li growth. Growth. Growth and more. Growth and more. And more. And more. And more. Lang ou anndan. Lang anndan, yo mwen fè lang more a pa di lang anndan. And more oubyen and more. Men li pa, si se more, m t ap di more, m fini, m di secret. Hair. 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 Men pou sa de griye? E la m di mwen avèk lòt. Se pwononsyasyon, cheri. Lè w ap pale fransè, ou fè pwononsyasyon, ouvri bouch ou, fèmen bouch ou. Men m pa konn met lang deyò nan fransè a, non? Ou di m growth. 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 Wi, growth and more. And more. And more. Fèmen bouch ou di ou. Kijan m pral fè fèmen pandan se difisil pou di? More. More. Là que tu dis more, le more. Ok, more. More. And more. Li vrèman. Gen de wè, gen de gason k ap aprann pale anglè, k ap aprann de pwononsyasyon. Nèg sa m pè yo. Se pa nèg, m pè nèg sa anpil. Nèg la devan l pale anglè, l ap chèche pwononse l jan ke li a m pè. Thank you. Mon pwofesè anglè mwen m pè l nan klas la. M santi misye pa dwat. Nèg ap pale anglè kòmsi anglè a men. What your name? Ou pa fanm. Fò rete fò fè son e anglè a men. Hair. Hair. Secret hair. M salye w secret hair. Sa m p ap janm aprann anglè. M p ap janm, janm, janm aprann anglè. E pa vre, di bon, w ap aprann anglè. On mo trè senp konsa pou l difisil konsa. Secret, secret hair. E ou fè hair. Pou sa m pa ka di sekrè cheve la. Secret hair. Secret hair. Wè ou fè hair. Secret. Pou sa secret la? On pwononsyasyon mande pou fatige tout po bouch ou. Anglè a twò difisil. Pou m ap di sekrè pou mwen secret hair. Cheve m ap di pou mwen hair. M p ap janm aprann li. Son lang m p ap aprann. M p ap aprann li. M pa bezwen konn lòt mo ankò. Li twò fatigan. E pa lang ou ka grangou pou w ap aprann. Alò mwen m ap di sekrè cheve pou m ap di secret hair. Poukisa m oblije griyen tout dan m konsa la? Poukisa? W ap fòse m pwononse l byen. M di secret hair, kounya la yi, kounya ou di m pa di yi, ou di m di hair pito. Enben kounya la e dan m ap yi hair, tout se yon pakèt pwoblèm y ap mete nan sèvo moun, twouble moun. Tout yon ekip mo sanble men, yi hair, poukisa? M pa di hear non. Kisa ou di? Oh, wi, to hear. But yo di ear. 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 Poukisa tout teyat sa? Ear. Epi hair. Hair. Et si tu veux dire écouter, ou di hear, to hear. Secret hair. Secret hair. Ou pa bezwen fè tout efò sa, cheri. E ou ka Grow in mouth. E ou ka okipe. E pa konsa, li difisil pou pwononse. Secret hair. Growth. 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 Poukisa? And more. Lang mwen oblije sot deyò. Growth. Growth. On lang ki dwè, wè li son lang li vrèman, pou m pale on lang fò m met lang mwen deyò. Growth. Wi, growth and more. Growth and more. Sa di fò m tankou manke bèbè. Se di anglè fò m gen ti bèbè lakay ou pou pale anglè. M pa t janm manke bèbè non depi lè m fèt. Growth and more. Li ba li. Growth. More. Li ba li. Growth. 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 And more. Non, monchè, m pa bezwen, m pa bezwen. M p ap aprann li. Secret, non, non, secret hair. Yeah, hair. Growth. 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 Growth and more. Pou sa lang mwen sot deyò? M pale kreyòl, m pa pale lang mwen pa deyò. M pale fransè, lang mwen pa deyò. Anglè a m rive sou li plopan li growth. Growth. Growth and more. Growth and more. And more. And more. And more. Lang ou anndan. Lang anndan, yo mwen fè fè lang more, a pa di lang anndan. And more oubyen and more. Men li pa, si se more, m t ap di more, m fini, m di secret. Hair. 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 Men pou sa de griye? E la m di bon avèk lòt. Se pwononsyasyon, cheri. Lè w ap pale fransè, ou fè pwononsyasyon, ouvri bouch ou, fèmen bouch ou. Men m pa konn met lang deyò nan fransè a, non? Ou di m growth. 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 Wi, growth and more. And more. And more. Fèmen bouch ou di ou. Kijan m pral fè fèmen pandan se difisil pou di? More. More. Là que tu dis more, le more. Ok, more. More. And more. Li vrèman. Gen de wè, gen de gason k ap aprann pale anglè, k ap pwopoze de pwononsyasyon. Nèg sa m pè yo. Se pa nèg, m pè nèg sa anpil. Nèg la devan l pale anglè, l ap chèche pwononse l jan ke li a m pè. Thank you. Mwen pwofesè anglè wè m pè l nan klas la. M santi misye pa dwat. Nèg ap pale anglè kòmsi anglè a men. What you doing? Ou pa fanm. Fò rete fò fè son e anglè a men. Hair. Hair. Secret hair. M salye w secret hair. Sa m p ap janm aprann anglè. M p ap janm, janm, janm aprann anglè. E pa vre di bon w ap aprann anglè. On mo trè senp konsa pou l difisil konsa. Secret, secret hair. E ou fè hair. Pou jan m pa ka di sekrè cheve la. Secret hair. Secret hair. Wè ou fè hair. Secret. Pou sa secret la? On pwononsyasyon mande pou fatige tout po bouch ou. Anglè a twò difisil. Pou m ap di sekrè pou mwen secret hair. Cheve m ap di pou mwen hair. M p ap janm aprann li. Se yon lang m p ap aprann. M p ap aprann li. M pa bezwen konn lòt mo ankò. Li twò fatigan. E pa lang ou ka grangou pou w ap aprann. Alò mwen m ap di sekrè cheve pou m ap di secret hair. Poukisa m oblije griyen tout dan m konsa la? Poukisa? W ap fòse m pwononse l byen. M di secret hair, kounya la yi, kounya ou di m pa di yi, ou di m di hair pito. Enben kounya la e dan m ap yi hair, tout se yon pakèt pwoblèm y ap mete nan sèvo moun, twouble moun. Tout yon ekip mo sanble men, yi hair, poukisa?